Lè yo di moun ki fè se misye t pran nan men kòb la. Sa e pa yon bagay ou fè yon transfè, moun nan pran kòb li, epi pou fanmi an ka al dòmi. Gen moun t ap griyen dan yo, t ap met nonm, t ap di, ey Jim Fresh, kounye a yo kenbe nèg la, al bay kòb la, ap griyen dan yo. Bagay sa e pa yon bagay pou ri, e pa pou jwèt li ye, e pa pou buzz. E pa pou buzz li ye, e pa pou bagay konsa. Ou konprann? Si m te gen pou m depanse 150 000 dola pou tifi sa te ka leve, al retounen al wè manman l, al wè sè l, al wè fanmi l pou yon lòt jou, m t ap bay li. Si m te ka leve tifi sa, si m te ka fè l retounen al wè sè l, al wè manman l. Gade yon tifi, gade yon ti sè nou tout te genyen. Li fè efò. Li fè efò. L al dèyè edikasyon l. L al fè tout sa l te sipoze fè l pou l jwenn yon chans nan lavi a. Epi yon ti kaka, yon ti dyòl santi. Ou konprann? Men m pa vin di m pale byen. Pa gen pale byen nan bagay sa. Paske tifi sa te ka sè nou, li te ka kouzin nou, li te ka mennaj nou, li te ka nenpòt bagay. Se fanmi w li te ye, kòman w t ap panse? Tout kaka sa ap vin, bagay sa e pa jwèt li ye, pa vin griyen dan w nan paj mwen de bagay sa. Men sa m di a m ap kanpe dèyè l. 5000 dola sa si demen e misye l ye vre, on moun ki te jwenn li an, n ap kontak moun nan, n ap jwenn moun nan, epi n ap bay kòb la, sa e pa kòb li ye. E pa kòb li ye. On bann dyòl santi ap di, ah, e Jim Fresh, bay fanmi an kòb, bay fanmi. E pa tout moun ki bezwen kòb. Depi w nan paj mwen poutèt kòb, fout bloke m, soti nan paj mwen, m pa fucking vle w nan paj mwen. Si e pou kòb ou vin nan paj mwen. M pa nan bay moun kòb pou granmesi ankò mwen menm. Si m ap bay kòb, e pou l fè yon, e pou l ede yon moun. N ap achte machin, n ap met moun lekòl. Ou konprann, nou pral ede moun ki lopital, bagay konsa nou pral met kòb nou. Epi nèg t ap pran pòz yo zanmi m nan ap pede rele m, ap pede di ay, ann al fè sesi, ann al fè sela. Si w vle fè yon bagay, al fè l pou kont ou. M pa pral live avèk lòt moun ap pale de m ap bay sesi, m ap bay sela. E pa milyonè sa m ye menm menm. M se yon moun, si m fè yon bagay pou yon moun, e poutèt pou l ka ede yon moun. Pou yon moun ka al viv byen. Paske Ayisyen p ap janm konten sa w fè pou yo. Yo p ap janm kontan. Se yon nasyon mal nou ye menn. Yon nasyon mal nou ye. Yon nasyon satan nou ye menn. E pa de fache m fache. Tout moun ap griyen. Moun ki pa gen san, ou pa gen nen. Kaka w ye w ap griyen dan w. Sa pou fè moun ri nan bagay sa la. E sa m bezwen konnen tout ap nan entènèt poutèt ou gon vye ti kaka telefòn nan bouda w, langèt manman nou chyen, ou gon ti kaka telefòn nan bouda w, ap jwe ap griyen dan w.